e sektè ki ta dwe bay pozisyon yo sou avèk FAES ki responsab yo. Donk, yo gen yon manifestasyon anndan Mazar, e ou ka rele nou nan 44 54 57 57, rele nou koulye a la. E donk, Pòdepè, avan nou antre nan pwen an, paske la, nou ta renmen aske nou jwenn son an, hein, manifestasyon an, e pou l pa gentan, m pa konnen si l gentan kòmanse ou pa, men yo te di m yo t ap kòmanse depi a 10 è. Wè. Donk, Mazar, responsab, anfèt, kòdinasyon kantin bay manje bay Leta e Nòdwès la, k ap fè manifestasyon, nou ta renmen aske yo rantre an kontak avèk nou depi koulye a la, 44 54 57 57. 57 57. Ok, avan nou pran, donk, lòt pwen an nan emisyon Matin Débat. Alò, pwochen pwen an se, qui sera le prochain Premier ministre haïtien? Ok, nou sot tande senatè Joseph Lambert, li menm ki pale, e li menm de pozisyon pa l. E jodi a tou nou gen randevou avèk René Monplaisir, e sektè ki ta dwe bay pozisyon yo sou pozisyon sektè a, kòman yo wè kesyon mouv pwoblèm peyi an. E se tout bagay sa, René Monplaisir. E donk, otomatikman, nou ka antre an kontak avèk René Monplaisir, n ap antre an kontak avèk René Monplaisir ki gen yon grann responsablite, e Louko, e politik nan peyi an. Ok, an atandan ke nou jwenn apèl e Pòdepè, enben nou prale gade ansanm, qui sera le prochain Premier ministre haïtien? Se kiyès l ap ye? Enben, gen anpil moun la jodi a, donk, k ap opine sur la démission de mesye Jacques Guy Lafontant kòm premye minis. Jodi an, Jacques Guy Lafontant li demisyonè. Men li la, li rete, l ap likide lèzafè kourant. Yè maten, an tèminan lemisyon Maten Deba, m te di nou ke nan premye ministrab yo, pou nou te ajoute lansyen prezidan Joseph Michel Martelly nan lis la. Nan Maten Deba, nou toujou analize, nou toujou antisipe. Kòm w ap pale, dotan ke telefòn nan ap sonnen. Nou toujou antisipe. Donk, gade pou nou si se pa Pòdepè. Gade si se Pòdepè, vè Mazak. Ok, nan pral. Wi, ale non. Nan Maten Deba, nou toujou antisipe. E antisipasyon Maten Deba yo, li chita sou enfòmasyon ki pratikman sou tab la. Donk li chita sur les faits. E se sa ki pèmèt nou ekilibre analiz nou yo. La pa gen manti ladann. 2022, m ka di ke se batay sa a ki deja derape nan peyi a, e sesi depi le jour kote ke prezidan Jovenel Moïse li te pran envestiti. E premye fwa mwen m ap gade nan tout istwa peyi Dayiti, eleksyon 2022 a, li kòmanse depi le 7 fevriye 2017. Depi lè ke prezidan Jovenel Moïse, li menm, li pran envestiti. E batay politik ki gen la, se kòmsi ou te deja an 2022. Sa ki pase nan wikenn dènye a, le 6, 7 e 8 jiyè 2018, ou ka dakò ou non pa dakò, men li deranje an kèlke sòt le prezidan Joseph Michel Martelly. Li deranje l. E menm jan ke prezidan Jovenel Moïse li pran frap la avèk Jacques Guy Lafontant, ok, frap la rive tou, donk sou le prezidan Joseph Michel Martelly, à un pourcentage ou un autre, à un degré ou un autre. Paske jodi a, si gen eleksyon k ap fèt nan peyi a, maten an, sa k te pase nan peyi a 6, 7 e 8 jiyè 2018 la, ka fè ke moun ap poze kesyon si wi ou non yo kapab al vote e prezidan Joseph Michel Martelly. E jiska prezan, se vre ke tout se stabilize, men se yon kalm aparan. Paske a nenpòt ki moman, sa k te pase 6, 7, 8 fevriye, jiyè a, li ka retounen ankò. Prezidan Jovenel Moïse, li se yon wozo, li pwouve sa, li pliye, li p ap kase, men, apati d'analiz ke nou fè yè, la bataille du président Jovenel Moïse, li pa yon batay piti. Paske lopozisyon ke w pa tande la, malgre ke yo a court d'arguments et de stratégie, enben, opozisyon kanmenm fò pa neglije l. Paske y a une partie du secteur économique, jodi a, ki oblije kenbe opozisyon an sou baz revandikasyon ke y ap fè pase a, yo kapab mennen batay pa yo, donk anfas e prezidan Jovenel Moïse. Sa di ke 2022 a, jodi a la, Si l'équipe de PHTK, si l'équipe de Jovenel Moïse et de Michel Martelly pa pran byen, li ka vin ipotetik. Donk 2022 a kapab, m ka di, yon rèv ki sèlman nan tèt ekip PHTK, nan tèt ekip Joseph Michel Martelly, nan tèt ekip Jovenel Moïse. Bon, li prèske yon rèv. Ah, prèske, ah wi, prèske. Li prèske yon rèv, paske m ap di yon bagay. Ban m di yon bagay, Louko, ban m fè yon pwen. Mwen wè l trè difisil, prezans yon PHTK nan primati. Ah! Trè difisil. E sa fè, sa fè maten la. E m pral di yon bagay. Kòm ou vin avèk prezidan Martelly, fòk li pran san l e byen reflechi. Paske si l tante, li pa rive, l ap pi mal pou li. Kòrèk. Ah wi, non, se fini. Konprann wi. Si l, si l tante, wi. Ann di l ta aksepte pou l ta vin premye minis. Non, non, men, non, non. Epi l pa reyisi. Ou konprann? Si l tante, m pale de tante. Paske m pa menm kwè prezidan Jovenel ka kanpe devan peyi an pou l fè chwa de yon PHTK. Kòrèk. Non, li p ap kapab. Klè. Li p ap kapab. Li klè. Se, bon, gon moun ki gen dwa PHTK, wi. Men pèsòn pa t konnen, se la ou wè sa vle di w. Kòrèk, wi. Men prezidan Martelly, fò nou konn sa sa vle di. Trè byen. Donk, le fèt ke moun ap repete prezidan Martelly vle ale, m wè son an soti mal. Donk, si m te pi pwòch li, m t ap di, a, prezidan, ou wè sa a, pa kite l soti. Wi, men ekoute, Pierre Mathieu Tatou, se la l'analyse de ce matin. Ok? Si jan sitiyasyon ye la, e ke Jovenel Moïse kòm prezidan de la République, li pa redrese la barre, ki ap ekstrèmeman difisil. Ok? Sa ki la kòm sitiyasyon, je ne suis pas en fait pessimiste, men m se yon analyste politique. L ap ekstrèmeman difisil pou le prezidan Jovenel Moïse pou l ta rive redrese bar sa. M pa di l p ap redrese non, men l ap trè difisil. Sa vle di gen anpil sakrifis ki pou ta fèt. E fò l ta asire l ke l fè bon chwa yo. Chwa yo nan pèsonèl ki pou akonpanye l kòm konseye. Chwa yo nan desizyon ke li gen pou l pran yo la. Pour ne pas, en fait, léser certains intérêts. L ap pral trè difisil. Mentnan, si sitiyasyon an jan l ye la, en fait, la situation étant ce qu'elle est, 2022 a, yon moun tankou Joseph Michel Martelly, li mèt kòmanse retire sa nan tèt li. M pa ka di l p ap ka kandida non. Men l ap yon kandida e nou deja konnen rezilta a. Mentnan, paske la n ap pale de avenir politique pour l'équipe de PHTK, l'avenir politique pour le président Jovenel Michel Martelly, ki baze sou 25 an, 30 an wi la. Paske si Jovenel Moïse arive fè 5 an e ke sitiyasyon li redrese, e ke tout moun wè ke bon, se nòmal li pran premye frap nan premye ane manda l la, li pran dezyèm frap 1 an edmi aprè manda l la, e ke rès tan ki rete a, 3 zan edmi ki rete a, epi yo wè ke bar la redrese, ok, yo pral repran konfyans nan prezidan Jovenel Moïse, e lè sa a, prezidan Michel Martelly kòm kandida a la prezidans, li kapab di kareman ke 2022 li pral fonse. Men si bar la pa redrese, e sitiyasyon an ap anpire, Jovenel Moïse arive pèdi pouvwa a, donk se fini pou lekip de PHTK, se fini pou Michel Martelly. Sa vle di ke se yon avni politik ki baze sou 25 an a 30 an, ke jodi an k ap ipoteke ke l ap pèdi. Mentnan, s'il faut que li rantre anndan pouvwa a kòm premye minis, li ede Jovenel Moïse redrese la barre, madam, mesye, se kòmsi m te ka di w ke jodi a desizyon pou le prezidan Jovenel Martelly, Joseph Michel Martelly ta vin premye minis lan, se yon kalkil matematik. Pou l ka genyen 25 an, l oblije sove 4 an. Wi, men kòman l ap antre? Nan sitiyasyon sa a, li ka antre, pa pèsòn entèpoze, li ka antre, kankou prezidan Michel Martelly. Pou sove 25 an, kankou prezidan l oblije genyen 4 an. Non, kankou prezidan Michel Martelly. Kiyès moun yo te vote? E Sweet Micky. E Sweet Micky. Wi, men kiyès ki mete Jovenel kòm prezidan? Yo pa t vote on nèg ki pwòch les Duvalier, pa egzanp. On homme de droite, ou pa konn sa m vle di w, se Sweet Micky, peryòd. Men, lè li fin prezidan, ou wè se on homme de droit. Lè li fin prezidan, ou wè nèg Duvalier reklame l. Ou pa konprann sa m vle di w la, wi. Donk, lè sa a, se lè sa a ou rann kont. Nan ki sa w ye? Donk, avèk prezidan Martelly, lè Duvalier gon chans pou yo fè sifas. Se menm jan yon moun gen dwa vini, ou pa konnen nèg la, oubyen li pa t nan politik oubyen bagay, pim, se yon PHTK li te ye. Ou wè sa m vle di w la? Se petèt apre kèlke mwa ou wè l ap transfòme an PHTK. Se konsa yon PHTK ka vini. Sa vle di ke prezidan Martelly ka rete lwen, li prete dwat a yon moun, se li ki voye l epi pèsonn pa konnen. Trè byen. Men li menm pèsonèlman, li pa bay pwoblèm. Non, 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 non. M pa wè kòman, m pa wè. Nan sitiyasyon sa, men li klè. Ann nou analize maten. Ann gade paramèt. Tout analiz yo gentan mande prezidan Jovenel, e prezidan Jovenel gentan asèpte, li fè diskou sou sa, li pre, e pa nan opozisyon non, li pre chèche yon moun ki plizoumwen m te ka di w net, men se pa net vrèman, ki pral chèche yon moun ki pou fè ekilib la, pou fè balans lan. Men ki kote li pral jwenn moun ki pou fè balans lan, pou fè ekilib la? Se yon moun ki pa PHTK. Trè byen. Hein? Kò gwoup mande l, sektè prive a mande l. Nan lari ap siveye l. Men se misye Martelly wi. Ah, Men misye Martelly wi. Non, monchè. Ekoute, bon, Esaïe, w ap jwe ak peyi. Non, atann, non, w ap jwe ak peyi. Non, pa, la pa kesyon de jwe ak peyi. W ap jwe ak peyi. Atann, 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 atann. W ap jwe ak peyi. Yo te fè tout mouvman sa yo pou yo te mete Jacques Guy Lafontant ale, monchè. Ann nou analize, ann nou analize an tèt frèt. Yo pa t byen fè tout mouvman sa yo pou yo te voye Jacques Guy Lafontant ale. Ann nou analize an tèt frèt, pè maten ta tout. Ann analize an tèt frèt. Ou pran prezidan Jovenel kounye a ou prèske mare ni de pye l, ni de men l, kounye a ou di. Ann nou analize. Kòman l ap parèt sou moun pou di sa? Ann nou analize an tèt frèt. Non men bagay sa pa fèt. Ann nou analize an tèt frèt, pè maten ta tout. E tèt frèt la menm wi. Nou pa analize an tèt frèt. E tèt frèt la menm wi. Pa voye prezidan Martelly nan sa. Sou moun pa l pa voye l la. Talè, talè, talè. Nou n ap analize tèt frèt. Nou menm nouvèl la sòti pa bon pou li. Ann nou analize tèt frèt, mon frè. Jodi an, youn nan bagay pou nou note, pou nou note. Moun pran politik pou plezantri. Ah, talè, pè Maten, talè. Sa son opinyon. Ok, son opinyon. Se pa opinyon, non. Atann, atann. Se sa, se sa l ye. N ap analize maten. Se pa opinyon l ye. Ok. Bon bagay ki enpòtan pou tout moun note mwen la. Note pou mwen tanpri. Jodi an, kèlkeswa nèg k ap vin premye minis oubyen fanm k ap vin premye minis la a, li se pretandan prezidan pwovizwa peyi a. Note sa mwen tanpri. Kèlkeswa nèg oubyen fanm ki ka vin premye minis la aprè Jacques Guy Lafontant, li ka vin prezidan pwovizwa peyi a. Note sa. Paske konstitisyon di Prezidan Jovenel Moïse, si l pèdi pouvwa a sou katriyèm ane manda l la, se le prezidan di Sena. E jodi a nou nan 1 an edmi de manda di prezidan Jovenel Moïse. Donk si prezidan Jovenel Moïse pèdi pouvwa a nan 1 mwa, nan 2 mwa, oubyen nan 3 mwa, oubyen sou 2 zan, oubyen sou 3 zan, selon la konstitisyon amande, se le premye minis k ap vin prezidan. Madam, mesye, note sa pou mwen. Se sa li enpòtan. Donk kèlkeswa chwa moun ki pral vin premye minis la, ke se swa yon fanm ou yon gason, chwa tou ap fèt an fonksyon de sa. Bon, ou wè, ou wè, ou wè, ou wè, ou wè, li p ap janm ka prezidan Martelly. Ou wè, ou wè sa w ap di a la? Bon, tou ap ba ou prezidan Martelly. Menm se analize m ap analize. Ou menm ou gen pozisyon. Ou ka gen pozisyon. Non, n ap analize. N ap analize. N ap analize. Ok. Politikman. Pa gen pwoblèm. Politikman. Pa gen pwoblèm. Ann ale. Louko. Ann ale, n ap analize, ann ale. Ann analize, ann ale. Jodi a kiyès, kisa ki pi gwo pwoblèm Jovenel Moïse kòm prezidan de la Repiblik? Nou te mete l yè sou tab la wi. Les 4 contrats. E ki vin fè ke jodi a, gon pati nan sektè prive a, nan sektè ekonomik lan ki anfas prezidan Jovenel Moïse. Ki moun jodi a ki ka kalme moun sa yo? Joseph Michel Martelly. Kiyès ki ka goumen avèk yo? Joseph Michel Martelly. Gen lòt, gen lòt mwayen yo ka kalme. Mon frè, Gen lòt mwayen yo ka kalme. Michel Martelly goumen avè yo deja pandan l te prezidan. Mwen di w wi, men se prezidan. Kiyès ki ka kalme yo? Se prezidan. Tande, ann analize. Se prezidan. Men non, men m ap pale w de premye minis lan la, m ap pale w yon Michel Martelly avèk vès premye minis lan. Louko ale non. Ok? Kiyès ki ka kalme yo? Joseph Michel Martelly. Jodi a, madam, mesye, ou dwa dakò avè m, ou dwa pa dakò avèk mwen. L'international a un agent en Haïti, parmi les agents ke l genyen, youn ladan yo se Michel Martelly. Ou ka dakò avè m, ou ka pa dakò avè m, kòm yon ansyen prezidan, jodi a si Etazini gon moun an Ayiti, li rele, youn ladan yo rele Joseph Michel Martelly. Paske li se garan enterè yo. Sa vle di ke deja sou le plan entènasyonal, li sanse garanti sa a Jovenel, avèk jisteman yon kostim de premye minis. Twazyèm bagay, e dezyèm bagay, twazyèm bagay m ap ba ou. Isi an n ap analize nan Maten Deba. Ou konnen m p ap dakò, m bay demanti tout sa w ap di la. M bay demanti. Bon, dayè, se sa moun yo renmen menm. Twazyèm bagay. Twazyèm bagay, madam, mesye. Sur le plan politique, Jovenel Moïse n'a aucune base populaire. Il n'a aucune assise populaire. E konseye Jovenel Moïse yo ba l manti. Èske w konnen ke avan emet la te pase 6, 7, 8 jiyè 2018 lan, Jovenel, konseye Jovenel Moïse yo fè l konprann ke gon sondaj ki soti, li popilè a 70 pousan? Manti! Jovenel Moïse n'a aucune assise populaire, aucune base populaire. Tout baz popilè Jovenel Moïse, se Michel Martelly, se Sweet Micky. E twazyèm bagay, pou m eksplike w ke jodi an, le choix pour l'équipe de Michel Martelly, pou se li menm pèsonèlman ki ta vin premye minis, ok, baze sou analiz sa yo, mon frè, okontrè l ap aranje Jovenel. Li pa ba yon grenn pwoblèm. Sèl pwoblèm li pral vin bay, se ke ou pral vin jwenn yon konfli anba anba. Jovenel Moïse se yon moun ki awogan, ki se yon chèf. Yon Michel Martelly ki se premye minis, ki pral, ki pral bwè misye. Ou pral jwenn Jovenel kounye a ki nan konfli avèk premye minis li, ki te chwazi l kòm prezidan. E jodi an, mwen maten tout, sou kalkil ke m di w ke kèlkeswa moun ki vin premye minis lan, fanm oubyen gason an, li ka vin prezidan pwovizwa la tou. Enben, si Jovenel ta pèdi pouvwa a, byen antandi sa, mesye, ata, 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 non, la, m ap, la, m ap kanpe la, la m pral ba w rezon, m pral ba w rezon, m pral ba w rezon. Donk, si ta gon leve kanpe kont Jovenel Moïse, l ap tou pase pran Michel Martelly. E la, mesye opozisyon k ap tande emisyon sa la, yo ban m rezon nan nivo sa la. Men jodi a la, si Michel Martelly kòm e pretandan kandida a la prezidans an 2022, si l vle sove 25 an, oubyen 30 an de pouvwa ki la devan l lan la, paske aprè Jovenel ou ka wè Michel Martelly tounen, aprè Michel Martelly se Olivier ensitit. W ap ri, non w ap ri Pè Maten. Ki pral ba li 30 an de pouvwa la. Donk se pou l sove 4 an. Mentnan, se la wi madam mesye, e lè nou di ke kiyès ki ka vin premye minis peyi a. Ebyen ban m ale non papa, ban m ale non. M prèske fini. Ban m ale. Ban m fini. Ebyen si n konnen ke si Michel Martelly pa kapab, se Joseph Lambert l ap ye. Note mwen tanpri. Èske n konnen ke si Michel Martelly p ap kapab, ok, trè pwobableman, premye minis peyi a l ap rele Joseph, l ap rele Joseph Lambert, senatè Joseph Lambert. Note sa pou mwen. Ann ale epi ann. Bon, toutalè m sot di, wè m sot di, sakrifis pou Joseph Lambert ta fè pou l ta kite Sena a pou bay vòt moun Jakmèl yo, li trè difisil. Li sot repete l, mwen menm, mwen kwè nan sa l repete a, li trè difisil. Pa okipe, pa okipe senatè, pa okipe senatè Lambert. Non, koute, nan peyi osi mizerab, pa gen anyen k enpòtan, pa gen anyen k serye k pou nan men w pou si ke on premye minis ap fè dezan. Sa se klè. Lè w fè dezan, ou gentan fè twòp. Mentnan, ban m di w yon bagay. Se phtk ki gen pouvwa. M tande moun ap di phtk gen, se phtk ki gen pouvwa. Sa se premye bagay. Nasyonal e entènasyonal, se phtk ki gen pouvwa. Lòske sot gen yon leve kanpe nan eta sa k fèt, li fèt kont pouvwa phtk, malgre y ap kabre l, se pa vre, paske tout moun konnen se phtk. Se klè. Mentnan, li nòmal aske, lòske gen yon pwoblèm nan peyi an, ke nasyonal e entènasyonal, enben, yo pale avèk Michel, paske se Michel Martelly ki te chwazi Jovenel. Prezidan Martelly ta di ke li petèt li kandida pou pòs premye minis. Humm. Gen yon pil dout, yon pil dout. Vrè ou fo, se pa sa n ap pale. Vrè ou fo, se pa sa n ap pale. Men n ap pale de dout. Yon pil dout ki pandye sou fanmi sa a oubyen sou ekip moun ki ap dirije deja yo. Fòk nou pa bliye kòman prezidan Martelly kanmenm manda l la fini. E se mwen konn di se an taktisyen, bon taktisyen. Mesye, e peyi a ede misye sòti. Mentnan, An m di nou yon bagay. Dabò, m te se Petro Caribe, nou pral kite l nan men nenpòt ki moun la. Ah. Koute, koute, men, ah, vwala, vwala, men, peyi an pa pou yo tou. Petro Caribe. Peyi an pa pou yo tou. Nou pa kite l nan men nenpòt ki moun la. Byen kontan w di Petro Caribe, ou soulve, ou apèn soulve yon bagay. Nenpòt ki moun vin jere Petro Caribe la. Ou soulve yon bagay ki fè ke Prezidan Martelly pa ka premye minis. Se ou menm ki vin avè l. M byen kontan se ou ki vin avè l. Non, men se rezon pou ban mwen. Non, m p ap ba w rezon. Bon, pou kisa? M p ap ba w, non, pa gen rezon nan sa. Paske kounye a ou pral lage gazolin. Michel Martelly pa kite nenpòt ki moun vin jere. Michel Martelly pa nan peyi, monchè. Ou vle di m, ou vle di m Michel Martelly se yon Duvalier li ye? Li pi mal ke yon Duvalier. Nou nan kondisyon. Ou konnen, ou konnen egzakteman. Pandan m ap pale a ou di Petro Caribe a, ou konn kisa w fè? Ou tou di pèp ayisyen an veye yo. Men fò w veye yo jisteman. Ah, vwala! Vwala, vwala! Ebyen, m pa t ap menm pale. Tande, Louko, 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 tande, mwen m pa t ap menm. Men fò nou klè tou wi. Mwen m pa t ap menm pale. Nou pa nan PHTK non. Pa konnen ki moman jodi a la k ap kite tonbe. Vwala. Ah, Louko, li gentan tonbe deja. Li gentan tonbe deja. E nan ralo la. Nan tout, tann mwen, nan tout ralo w sot fè a. Ou gen. Louko, nan tout, mwen m se tande m t ap tande w, tout moun yo tande yo t ap tande w. Nan tout rale w sot fè a, ou di l tonbe deja. Wi, m di sa deja. Kounye a la, se yon bagay ki andikape, pou nèg andeyò, lè pye w kase, ou manyen, moun ki konn touche byen ou manyen, e gen nèg lavil se kouri, e dèyè, e lopital la, e, donk vwala. Mentnan, an nou di ke, poukisa w vini avèk prezidan Martelly, se paske se andikap la. Ou wè kesyon phtk andikape, ou santi ke se prezidan Martelly. Non! Piske se yon gazolin ou pral lage nan peyi an. E pi, m di w mèsi, mèsi, paske m pa fè efò kounye a la, ou tou vin ak Petro Caribe a. Ou fè m pa fè efò. Non, men ou pa gen efò. Ou fè m pa fè efò. Men jodi a, pa gen moun ki enbesil. Donk, jodi a. Pa gen moun ki enbesil la. Pa gen egare la. Kòman, kòman ou pral. Louko, tout moun ap veye yon grenn bagay. Yon grenn bagay. Petro Caribe? E mwen m si ke prezidan Martelly entelijan. Pandan m te depite li te prezidan, m asire m prezidan Martelly se yon nèg ki entelijan. Tande sa m ap di w la wi. M asire m moun te konn pale avè l e nou pale plizyè fwa fas a fas la, mwen di w se yon nèg ki entelijan. Prezidan Martelly p ap janm foure kò l la paske li konn kisa sa vle di. Louko, ou wè, ou wè, ou wè peyi mizè. E m pral di w yon bagay. Ou wè peyi mizè. Tann mwen, ou wè peyi mizè. Tann mwen, ou wè peyi mizè. Prezidan Martelly, Dieu avè l, lè w prezidan an Ayiti ou wè w fè 5 an, nan jan l sot fè 5 an la, li soti byen, pa mande l jodi a pou l retounen nan dife sa a, men senpleman li swete pou l goumen pou prezidan Jovenel pase byen, li menm pou l rete entak, pou l wè si l ka retounen. Men dife sa la, Louko, pa menm site non l ladan l. M pa kwè se misye ki di w site non l ladan l non. Ban m retounen pou ou. Paske se yon mal y ap fè l. Non, n ap analize nan maten deba. Ban m retounen. Se yon mal, se yon mal. Ban m retounen pou ou, mon frè. Se yon mal. Ok. Joseph Michel Martelly, ansyen prezidan, pa mèt tèt li. Jodi a gen de enterè nan peyi a ke entènasyonal la genyen, sitou lèzameriken. Youn nan moun ki garanti, ki se garan enterè sa, se li rele Joseph Michel Martelly. Ou pa, ou pa garanti. Talè, mon frè. Talè, mon frè. An politik, an politik, ou pa garanti lòske ou prete tèt ou. Ou konn ki lè w garanti? Se lè w rete nan bakyad la. Jiska jodi a, n ap pale a la. Depi w met tèt ou deyò, ou pa garanti, frero. Jiska jodi, jiska jodi a n ap pale la. Ok? M di w, èske w konprann sa m di a? Jiska jodi a n ap pale la. Èske w konprann sa m di a? M konprann sa w di a. M vle w konprann. M konprann sa w di a. Si garanti, i vle rete kòm garanti, l ap nan bakyad la, epi l ap jere. Pa gen pwoblèm. Men depi l met tèt li deyò, li pa garanti. Pa gen pwoblèm. Pierre Martin Tatout, jodi a bato ap koule. E bato sa k ap koule a, se pa yon manda katran k ap pèdi sèlman. Se pa yon manda de Jovenel Moïse, se pa yon manda yon prezidan k ap pèdi sèlman. Se pa Jovenel, se sistèm nan ki fè l. Ekoute mon frè, manda sa k ap pèdi a, tande. Jovenel Moïse pèdi pouvwa jodi a, PHTK pèdi pouvwa. Se pa pouvwa sèlman ou wè y ap pèdi. Ok? Gen ladan k pral nan prizon dwat. Paske gouvènman k ap vin aprè a pral trete kesyon dosye Petro Caribe a. Alò, daprè ou menm, pou yo pa al nan prizon dwat, se Martelly pou retounen Kiyès pou jere l? Kòm PM? Pierre Martin Tatout. Sa fè ri, monchè. Anben, Lavalas pa t ap janm egziste toujou. Se la komedi. Jean Aristide fin fè 2 manda, li pran 2 egzil, li ta tounen la kwaze bra li. Li ta fèmen sa yo rele Lavalas la. Menm si Ebyen Lavalas pa t ap egziste ankò. Ebyen jodi a mon frè, nèg ki gen pouvwa nan peyi a, Pierre Martin Tatout, li pa pèdi pouvwa pou ou konsa. Yo pa di l pèdi pouvwa. Li pa pèdi pouvwa pou ou konsa. E sitou ke lè w ap gade avni lan, se pa ti anje ki la non, atè a la non. Gen de fason pèdi pouvwa. Ou gen jan Michel Martelly pa ka premye minis wi. Paske l malad. Non, monchè, se pa vre. Ok? Paske l malad, monfrè. Se pa vre, se pa vre. Men jodi a, monfrè, li pran deja pran desizyon pou vin pran ti peyi an. Wè si l malad. Se sove l sove peyi a. Malad, non. Kòm ou di l malad, bon, se yon byen pou li. Wi, sa m di w, se yon sèl jan. Se yon byen pou li. Se yon sèl jan, wi. Se yon byen, bon, wè, Bondye k ap mennen l toujou. Sen Michèl. Paske Sen Michèl pa vle l al antre nan sa. Donk ou kwè ke si l ta vin premye minis, donk se tò l ap fè ekip li? Non, se pa menm si vin premye minis, sa rive twò lwen. Si l ta, m di w tante. Sa m pa konprann. Tante sèlman. Pa menm pale de. Poukisa pou moun prezidan Martelly pou al met non l nan lari a pou di i vle premye minis la? Di fèt se yon mal ou fè l, se yon mal ou fè l. Bato sa k ap koule a, l ap koule a tout moun. L ap pran ni Michel Martelly, l ap pran tout moun nèt. L ap pran Lamothe, l ap pran tout moun. M ap di w sa pou prezidan. Si pou sove bato sa a, m ap di w sa pou M ap di w sa pou prezidan Martelly. M ap di w ki wòl pou prezidan politikman. M ap, bon, bon, ou fè m bay li, m ap bay li. Prezidan Martelly, kòm bon taktisyen, dwe rete kote l ap rete a pou l jwe, pou l jwe, pou l jwe, pou sa k ap pase a, pou l pase byen, pou Jovenel fin fè 5 an an, kèlkeswa kondisyon, epi si l ap retounen, pou l retounen. Se pa li menm pou vin parèt tèt li, pou l met men l nan anyen la. Wi, men 5 an nan ki kondisyon? Koute. Jan Jovenel ap pran, depi l fè 5 an. Wout ke prezidan Jovenel ap pran la, depi l fè 5 an. Nan batay li angaje l la, mon frè. Li ka fè 5 an, l ap fè 5 an trè mal. Non, ban m di w yon bagay. Dekredibilize donk. Non, sa ban m di w yon bagay. Men kandida pa p ka. Non, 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 non. Depi l fè 5 an, li eli pou 5 an. Depi w fè 5 an, ou reyisi 5 an w. Depi w fè 5 an, ou reyisi 5 an w. Premye bagay se pou, gade yon gwo bagay misye ki fè m ap di la, mesye. Ah, monchè, ou pa ta fè sa. Ou eli pou 5 an. Nan eta sa la, wi. Depi w fè 5 an, prezidan Martelly pran manifestasyon, tout bagay. Ou sonje sa Newton avèk, kòman, kòman, sa pase? Ou te nan verite. Ah, monchè, pa fè sa. Preval pa t kapab arive enpoze Jude kòm prezidan, non. Non, non, aprè 5 an. Aprè 12 jan. Aprè 5 an. Ok. Fè 5 an se yonn. Aprè 5 an. Men se nan ki kondisyon fè 5 an? Non, depi w fè, non. Prezidan Preval. Ou wè prezidan Martelly pa t kapab fè Jude prezidan, non. Tande, gon bagay, gon bagay, gon bagay ou pèdi. Gon bagay ou pèdi. On prezidan eli pou 5 an. Premye, premye batay prezidan se fè 5 an. Mentnan, kòman ou pral degaje w, ki tatik ou pral itilize pou fè 5 an? Se de sa qu'il s'agit. Tout lòt bagay yo se lòt bagay. Donk, yo toujou di w prezidan Preval se li menm ki te resi fè 5 an. Prezidan Martelly fè 5 an, apre 5 an l, tout moun gentan bliye yon seri de bagay ki te konn pase paske l fè 5 an l. Antouka, se yon dosye a swiv nan emisyon Maten Deba. Men nou di w 2 bagay ki enpòtan maten pou note. E bagay pou m ta touche, pou m ta fè gwo kòb wi, pou gen de bagay w ap fè m di la. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Se yon ansyen depite. Gen nèg isi pa menm konprann yon seri de bagay. Note mwen. Menm demokrasi yo pa menm konprann. Note pou mwen. Note pou mwen maten an. Gwo konsiltasyon wi Louko fè m ap bay la. Note mwen maten an. Note mwen maten an. Epi tout kòb li nan pòch li wi. Oh, kè sa. Oh, mwen menm. Ou fè maten. Konsiltasyon. Ou wè konsiltasyon 5 an m bay la la. Tande, se konsèy nou bay isi a chak jou. Nou pa touche pou sa. Ok, note mwen. M te prezidan, m te eli, m t ap eli pou 5 an, Pierre Martin ap fè 5 an. Note mwen, note mwen maten an. Tout lòt bagay ap vin pale aprè. Note mwen maten ki trè enpòtan, ok. Kèlkeswa moun k ap vin premye minis la, keseswa fanm oubyen gason, ok, li se yon pretandan prezidan pwovizwa nan peyi a. Note sa. Kèlkeswa. E le choix du premye minis, l ap fèt tou an fonksyon de sa. Sa se 1. Dezyèm bagay ke nou di maten pou note, l ap trè difisil pou se pa senatè Joseph Lambert ki vini kòm nouvo premye minis peyi a. Men poukisa ou vin ak bagay sa menm? Sa yon bagay pretansye wi. Nou di w l ap trè difisil. Yon bagay trè pretansye wi. L ap trè difisil. Pou kanpe ou di. Note mwen. Note nouvo premye minis lan, posibilite.